E ki aktivite ou fè? Ki sa ou antreprann? Se bokè. Kòman? Bokè m ye. Bokè? Ou travay pou ki enstitisyon? Non, m travay pou kò m. Pou kò w? Bokè a se yon moun ki sanse endepandan. Endepandan? Li gen dwa pa endepandan tou? Wi, li gen dwa travay pou moun tou. Ki jan w di m ou rele? Gina Jean Louis Rose. Kote w ap viv? Lakay mwen. Ki bò? Ki bò? Rue des Marguerites. Kòman? Rue des Marguerites, Bò Anglè. Ok. Ou konnen lapolis te gen avi de rechèch kont ou, non? Ou te okouran? Wi, yo di m sa, yon kote m te mete m, m te mete m a dispozisyon. Wi. Se vre? Wi. Depi ki lè w aprann avi de rechèch sa te lanse kont ou? Yè. Yè. E kisa w fè? Mwen rele avoka m ki ta prale, nòmalman avoka m ta prale fè mwen wè avèk komisè la lendi. E kisa yo te repwoche w nan avi a, rechèch la? Sa yo te di? Kisa ou al chache enfòme? Non, yo fè m konnen ke genyen zam nan kontenè ke m dedwane pou episkopal. E alò? Ou konprann? Men m gen 3 mwa depi ke m ap fè rantre bagay pou yo. Ou konprann? Men sa w ka di de sijè sa a? M pa ka konnen paske ban m di w, lè w rantre yon bagay anndan yon sistèm dwanye, ou gon lis. Ou konprann? Se an fonksyon de lis ke mwen. Men lis sa te mansyone sa? Lis la mwen mansyone la e manje, li mansyone poud, lèt a poud, li mansyone kaye, li mansyone adwaz. Sa w panse, ki diferans ou ka pote avèk youn nan responsab legliz sa yo site non an, li fè konnen e pa ou yo te anboche? Non, m pa konnen vrèman. M pa konnen, m wè tout kote k ap pale a, m pa konnen yo vrèman. Epi w ap travay pou yo? Non, mwen travay apati de Dja, se Afriken, ou konprann? Se yon jèn fi ki travay, se mwen m fè travay la, ou konnen. Men avan ou di a tèt ou ap travay, ou pa t travay avè yo, se sa w sot di m nan? Ou pa konprann, non. Si m ap travay, m ap ba ou yon sèvis. Ou ka mande m sèvis la. Si w mande m pou m fè yon deblòman pou ou, m ap travay avè w. Men ou di ou pa t ap travay ak pèsonn, non, M pa travay ak pèsonn. M se yon moun ki endepandan. Ou pa konprann, mwen mwen travay pou kont ou. Konbyen tan w ap fè aktivite sa? Mwen nan bokè depi, m sipoze te gen depi 2019, men m kòmanse travay nan 2020. Men m kòmanse travay nan domèn dwàn depi 2018. Kote mari w? Nou separe. Li la. Ki laj ou? 55 an. Kòman? 55 an. Non w se? Gina Jean Louis Rose. Ki jwèt non w genyen? Ti non jwèt? Non, se matant mwen ki konn rele mwen Lolo, mwen gen non. Alò, ki mesaj ou ta renmen voye a sila ki panse ke ou enplike nan jan de zak konsa, transpòte zam, entegre nan Ayiti? Sa w ka di, èske yo nan manti oubyen èske w ladann vre? M pa konn bagay sa yo ditou. E m pa janm te konn fè l non pli. Poukisa ou vle fè sa? Non, men ban m di w, lè y ap fè yon konntenè, mwen menm mwen se an fonksyon de lis ke w rantre bagay ki anndan konntenè a. Èske w konprann? Men non, M pa ka konnen kisa k anndan konntenè a. Alò gen des endividi mal entansyone dèfwa, lè y ap fè konntenè a, se jis kote yo fè l la. Ozetazini, kote l soti a. M pa konnen sa y ap mete anndan konntenè a lè moun nan li menm. Paske mèt konntenè a, li gen dwa la, li gen dwa pa la. M pa konn kòman yo fè pwosedi a lòt bò a. Ah bon? Lè y ap plen yon konntenè, se raman ke m mèt konntenè a la. Oubyen yon fwa moun nan fè li, se pa Sa vle di nou nan pa an konesans de koz de sa k pase a, ni sa k ap plen l lan, ni sa k ap resevwa a. Non, mwen menm, m fè yon travay sèlman de pwofesyonèl. Èske w konprann? Kote ke moun nan li menm, li bezwen moun ki pou siyen pou li. Ok. Nan eta peyi a ye a, èske nou pa santi nou gen yon pwoblèm jan Ayiti, jan n ap frape, moun ap mouri, zam ap antre pasi pala konsa? Mwen osi etone de sa ke yo di m nan. Sa pa janm rive m ke m fè rantre de konntenè avèk zam. Sa m etone tankou tout sitwayen nan peyi a. Egal ou pa met nan tèt ou ou ka viktim tou yon jou non? Oh, men tout, nou tout ka viktim, sitou avèk pwoblèm ensekirite, nou tout ka viktim. Egal ou ta renmen voye yon mesaj a sila k ap fè menm bagay avè w yo? Non, men m pa gen mesaj pou m fè pou yo, paske mwen m p ap fè ankenn anyen. Men di yon bagay pou yo pa fè li, oubyen m pa konnen. Non, men m panse ke se yon bagay, okontrè se yon bagay ki te tèlman estomake mwen lè m wè sa.